Bèl demwazèl. Sa yo sa reponn mwen. Talè m pran ba w gato, e byen, nòmal. M santi jounen m byen demare. Nou pa di w sèlman byen demare jounen m. Oubyen ou te okipe? Non, jis yon kout lekòl m ap fè epi yon kout dimanch. Ah, w ap sot lekòl? Mwen se paske m pa gen valiz ban mwen vre e ou p ap deranje w si m ta pale avè w pandan kèlke minit? Bon, pa gen pwoblèm. Paske depi talè m gade anba a la, m di kèt, se mwen demwazèl sa te la, demwazèl sa te bèl, nòmal. E se yon moun ki di pran san l pou l fè w. Jan m gade w genlè pa pran 9 mwa sèlman non pou w fèt. Kòman m pran plis? Ah, ou genlè pran nenpòt 12 mwa pou w fèt wi, paske jan w byen fèt la, la byen kanpe, byen nòmal. Ou pa konnen si m te pran tout mwa sa yo. Konnen se yon ti baka m p ap ye? Non, pa fè sa, pa fè sa. Paske jan w bèl la la, se yon bagay tèt chaje. E m pa konnen ki kote w abite non sèlman. M abite nan peyi Gabriel. Ah, pa twò lwen la? Li vrèman lwen paske fò m pran machin. Ou pase nan zòn nan souvan? Wi, paske se bò isi a m ap pran. Ah, ok. E fò m vin la pi souvan pou m ka wè w wi. Poukisa? Ah, m ka di m chanse wi paske ou fè yon ti souri avèk mwen. Poukisa w di sa, mwen m pa t souri depi talè a? Non, paske vin yon kote k souri avè w, e pa yon bagay ki fasil. Ou konprann sa? Non pa m se Fefe, ou menm se? Stecha. Ah, Stecha, non an sanble avèk ou wi. Mèsi. Paske jan w joli a, ou gon joli non tou. Stecha, m pa konn si w prese, si nou te ka fè yon ti pale plis, ou te ka soti nan solèy la pou nou te ka pi alèz. M ap pwofite felisite w tou wi. Poukisa? Felisitasyon sa ou sot tande a. Sa ou vrèman cool, vrèman saj. E menm si m chwazi kanpe w, ou aksepte pale avèk mwen. Deja sa se yon kalite pou mwen. M pa konn ki mwayen ki genyen pou m te ka toujou ret an kontak. Men kòm ou di ke, èske se bò isi a ou rete oubyen pase? Non, m pa ret bò isi a, m pase m ap pase, m te vin kote yon moun anba a, epi lè m wè w ap vini, m di pa lapenn pou m tann moun nan ankò, e pou m fè w. Ay, ay. Kounya m poze nan vlog mwen trankil. Se pandan m poze trankil la, m pa ta yon bèl ti èsi nan pase la, m ta pi pòv wi. Se tèlman pa fasil nan peyi sa menm. Chaje w ap. Poze trankil nan vlog mwen. Damn, man. So, obsève lari a. M pale avèk ou, paske m sipoze sezi okazyon an, m pa konn kilè m ka wè w ankò. Pa konnen. M pa konnen si m ka pale pa WhatsApp, m pa konnen si sa ap deranje w. Pa gen pwoblèm pou mwen. Ah, ok. Paske m pa konn si pa gen lòt moun nan zòn nan, yo pa tande m ap bay nimewo a. An piblik pi bon toujou. M ap pwofite kontanple w tou. M di sa, m sou tou lwen. Ou ka panse avèk yon lòt bagay tou, di se bon non? Non, mwen tèlman ap gade w, m pèdi nan gade w. M ta renmen lanati souri avè m tou, toujou pou m ka toujou wè w epi tou pou nou kontinye pale. Pa gen pwoblèm. M swete ke ou ekri m. M ap ekri w si sa p ap deranje w, si l p ap twò deranje w. Non, l p ap deranje m. M ka ekri w a nenpòt lè? Wi. Ou si sa? Sèlman sèl lè m ap dòmi. M p ap deranje w lè w ap dòmi paske m di w byen dòmi. Paske m pa negosye pou dòmi an menm. Dakò Stecha. Byen Stecha, se te yon plezi. Pa gen pwoblèm. N ap ret an kontak? Dakò Stecha. Sexy a nòmal wi. Imedyatman m rive lakay mwen la fò m rele l wi. Ah sa vre. Ap pran sanm pou m pale avè l paske gade mache sexy a mesye. Jan m renmen l lan, jan doktè preskri m li an wi. Sa yon preskripsyon doktè te ban mwen. Wap sou bèl ti ayisyen tap desann yo la wi. Nèg lè jou m ye mesye. Se manzè pase la m te pòvè. Bèl grenn ayisyen. Ey, demwazèl! Bonswa. Poukisa ou bezwen mwen? Pou jisteman pou m fè konvèsasyon avè w sou yon bèl demwazèl tankou m ta renmen konn kòman w ye. Stacia. Ou pa ta renmen konn non pa m? Sa pa enpòtan pou mwen. Ou ka di m, ou ka toujou di m. Se sa enpòtan pou mwen. So, pou mwen enpòtan si m konn non w. Ou wè se yon pwoblèm non, e ou pa konn non m. Mwen m deja ba ou l deja. M deja ba w non m. Yeah, ou di m ou rele Stacia, so mwen menm èske ou pa ta renmen konn non m osi? Ok, wi ou ka ban m. So, mwen m rele Jerry. Ok, Jerry. Men se kisa w ap fè la? So, ou konnen, tousèl jodi a, m poze trankil nan blòk mwen. E, waw, ou two vrèman joli. So, ou te fèt? Non, m sot nan Nòdwès. Men yon fwa w soti joli konsa. Felisitasyon. E, finalman, sa pa vin pwoblèm, e si m ta wè w yon dezyèm fwa? Mwen pa konnen ki lè m ap pase la devan ou, m pa konnen si m ap pa wè w. Ah, ou pratikman toujou pase nan ri sa la soti al lekòl. So, m ta renmen pase yon dezyèm fwa. Sa pa gen pwoblèm si m ta gen kowòdone w? Pa gen pwoblèm non. Trè janti, mèsi bokou. Pwoblèm pou mete kowòdone w? Mèsi bokou. Donk, ale an byen, se te yon plezi. Anchante. Dakò, Stacia? Dakò, ale an byen. Kouzin, kouzin, kòman w ye la? M pa pi mal non. Sa k pase kounye a w ap sot lekòl la? Ah, jan m ti reta tou piti. Ki jan jounen sa? M fatige. Se mafya konnen nan lè sa yo la menn, e pa nèg, lè nou pa nan lè pou nou t anndan kay la menn, mesye pa dat m di misye map tann li la menn, m bay misye yon bri non papa, pou m kot misye ye. Fòs ma bay misye yon bri la, bagay, misye toujou ap fè bagay fòkè la. Pitit, pito se mwen ki te pran nimewo telefòn nèg la, gade lè m gentan rele l. Li ka rele w aswè a, tann pou wè. Oh, e si ou si l bliye l? Ou ka moun nan pa t menm enterese tou. Li pa depalan de sa kouzin, m ta renmen konèt ti bouchon sa wi. Bon, w ap konnen l pitit, menm gen lè pou m vin la avè l, w ap konnen l. Pitit, lè m fin kwaze avèk ti pouchon sa, m ap mache pou m rive lakay mwen, m kwaze yon bèbè. Bon m wè. Oh! Kòman w fè konprann lang bèbè sa menm? Li pale, m tande l. Men li pran menm inèdtan anvan m di yon dezyèm pawòl. Oh oh! An e beke m wè l ap beke sèlman. Ou pa t choute bèbè sa sou ou? M pa di l anyen, m te kwè a yon zanmi pou mwen. Li pa yon pwoblèm. Ok. Wi, li ka yon zanmi pou mwen. Jis m pa, jis. Ou konnen mwen m pa konn refize m. Wi, ou konnen tout Si ke li fè m, li pale avè m, se ke li ka vin yon bagay demen kanmenm. Li ka pa mennaj mwen, li jis li ka zanmi w. Kounya la, jan w renmen telefòn ou sou silans, telefòn ou pral sou sone. Oh, telefòn mwen sou sone pou li, pitit. Bon, telefòn li poko ap sone, m ap gentan pou avè l nèg sa. Ah! Paske ti bouchon. Pitit pa gen anyen ki ka fè m pèdi ti grenn sa. Ti grenn sa jan l bon pou mwen la. Bon nèg la poko nan menm gad kòman l pale, lè l nan menm. Men kouzin li. Yo, yo man. Dat m kanpe bò lari a la menn, m ap tann ou menn, ou pa janm pull up sou mwen menn. A monchè, kote m te di w la monchè, ou kwè w konnen e la m toujou ap tann ou menn. Ou kwè w konnen e la, e m te di w sa deja menn. A, bon gon lòt bagay w ap regle menn. Hein? A men si w tou pre m nan vini monchè, m pa wè w monchè. Hein menn, si w tou pre m nan vin jwenn mwen monchè. Ah, sanble w manke wi menn, sanble w manke menn. Yo, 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 Franson. Oh. Ah, monchè. La, la, monchè, menn. Ah, moun dat sa, monchè, bon, mete m kanpe la, monchè. Ah, e pa fòt mwen, monchè, m di w m tou pre w la, la, menn. Ou pa t tande, menn, telefòn ou pa bon. Li pa t gen yon lòt moun, li pa t ansanm avèk li menm sèl m te wè, men li won tankou w. Anben, si l won tankou m, li sanble m. Kòman l sanble w la? Non, pa bezwen fache kouzin. Non, la ou frape m on move bò. Oh! Ou konnen kouzin ou. Kòm se kouzin mwen, m pa kwè w ap fè m on tenten konsa. Non, kouzin. M ap pale w de nèg la. Non, jis ou di l won, epi m jis gade m tou m di l sanble avè l. Wi, tankou wotè w, bon bagay. Ti pouchon. Bon ti bagay. Bon, sa k pi rèd la pitit. Menm mayo, ou wè koulè mayo m se menm mayo sa k sou li. Fè m di genlè se pou mwen nèg sa te ye. Bon, genlè paske m pa enpòtan ki fè m pa t rive nèg la depi yè swa pitit. Epi si se pa mwen kouzin, w pa ta pral lekòl la jodi a. Enben ou konnen tout sa yo fèt. Enben kouzin, m pa pral pran anpil non, m pral kouche la, m pral lekòl m fatige. Ou konnen m t ap fè netwayaj tou, menm mwen m fatige tou. Enben fò w fè manje pou nou soupe pita paske. Wi, n ap degaje, n ap fri yon ti bannann pou nou soupe pita. Depi talè m ap gad telefòn nan, mouche a pa janm rele m. L ap rele w kouz, l ap rele w. Ah? Li te sipoze fè l deja. Epi met telefòn nan sou sonri non, mete l sou silans. M ap mete l kouzin. Enben ok kouz. Ou wè anlè anba m ap gade la. Sa k pase? Sa w ap gade la menm? Mari a m ap fè men nou konn kòman bagay yo ye nèg pa sou anyen menn. May nèg ap mete wi papa. Monchè menn baz mwen franchman yon moun ka wè nou abiye n byen fre baz e la ou twonpe a baz mwen. Se zafè sa ki sòt. Ah lavi a yon lavi konsa. M pa konnen depi yo bay. Brezil la la patnè Brezil la kon ale anba tèt anba la. M pap ba w manti depi yo bay m ap pran. Brase brase mwen menm pou m viv mwen. Ou konn sa k pi fè m raz la menn pase anpil dèfwa m wè anpil ti medam k ap pase baz mwen y ap gade nou pou mwen pou yo menm yo panse se yon bagay serye baz mwen y ap pran mato wi frè m. Monchè kolonn mwen depi yo kole yo pran. Kouzin! Alo? Oh! Bonswa. Non, m pa wè kiyès non. Ah, ok. Oh, m panse w pa pwoblèm jodi a wi. Ah, ok, mwen m apèn rive lakay mwen la, se repoze m ap repoze. Wi, gras a Dye. E pou ou? Ah, ok, m konprann. Chaje. Mwen m pa panse w ap rele m kounye a non. Ah, depi lè m fin pale avè w la, ou pa soti nan lespri m, se sa k fè m pran leswen pou m rele w, pou m ka pale avèk ou. M pa kwè w. M konnen w p ap kwè m. M panse si w ban m plis tan pou nou pale, e konsa ke m ap ka montre w ke tout sa m di yo e verite yo ye. Kòman w pral montre m sa la? Nou menm gason nou gen pawòl konsa. Donk se ou pou ban m tan, se ou pou ban m tan, ban m tan epi m panse si nou pale pi souvan e wè pi souvan tou, m panse l ap mye pou youn ka konnen lòt e konsa n ap ka avanse. Ok, mwen m pa gen pwoblèm non, m konnen sèl lekòl mwen, apre sa m pa gen anyen m ap fè, si tout fwa ke w ta bezwen rankontre m, ou ta bezwen vin lakay mwen, non pa p gen pwoblèm ditou. Ok, men kisa w ap aprann menm? Nan inivèsite m ye. Ah, ou nan inivèsite? Wi, men kisa w ap aprann? Kisa w ap aprann? Enfimyè. Ah, ou nan syans enfimyè? Wi. Ah, ebyen, konsiltasyon nòmal wi lòt semèn nan la. M ap byen pran swen w. Konsiltasyon. Ou panse sa, ou panse w ap byen pran swen m? Wi. Ah. Bon, se pou sa m al aprann li, se pou m ka pran swen moun byen. Ah, m pa vle w mete m nan menm kategori avèk lòt moun yo. Paw la genlè ap espesyal? Kòman w di? Li genlè paw la ap espesyal? Wi, m ta renmen m nan espesyal. Ah bon. E ki lòt opsyon? Lajan ki pou rete w? Ah, m oblije peye pou sa? Wi, e swen w ap pran pa gen anyen gratis. M pa pran anpil kòb non pou m ta peye w. Sa pou mwen m ap pran, depi w grese menm sèlman. M pa pran anpil kòb pou m ta peye w. Sèl fason pou m ta peye w se ta pandan w fin pran swen m epi m ta chita mwen m ap kontanple w, m ap gade w k ap souri. M ap gade w k ap souri. Chaje. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Kòm wikenn nan ap rive, èske n ap ka wè pandan wikenn nan? Bon m poko ka di w si n ap wè, si ke toutfwa mwen pa gen devwa, m pa konble jou sa, m ap fè w wè m. Enben pa gen pwoblèm, n ap rete an kontak. Enben ok. Sa se nimewo m ou ka memorize li, dakò? Dakò. Enben dakò. Ok. Dakò. Pase bòn nwi. Hey hey kouzin! Nèg la rele m.